Kouman timoun aprann kominike? That's right. Tibebe aprann lang depi nan vant manman. Nou sipoze pale ak yo depi lè sa a. Are you ready to take a nap? Manman an mande tibebe a, èske w vle dòmi oubyen w vle manje? Aprann lang, sa kòmanse depi nan relasyon ant paran ak pitit. Manman an di, sa enpòtan pou l gade tibebe l nan je lè l ap pale avè l. Lè w pwoche pitit ou epi w ap gade l nan je pandan w ap pale, epi w ap fè mouvman an menm tan, sa tou montre l kijan pou l kominike. Sa tou montre l kisa lanmou vle di toutbonvre. Wow, what color is that? Manman an di, Ala bèl! Ki koulè sa? Epi pitit fi l la reponn, Mov. Yon paran dwe pale ak pitit li nan kèlkeswa lang ke li menm paran an pale pi alèz. Li te mèt nenpòt ki lang. Se vwa a ki konte, se yon kesyon kominikasyon. Manman an di, lè l ap pale, li ka sèvi ak tou de lang yo, epi pitit la konprann alèz. Bon bagay! Aquí, aquí, aquí. Ready, go. Good job. Lè tibebe yo di yon pawòl, repete pawòl la, epi ajoute kèk mo nan sa yo di a. Si yo di, sa se yon kay, reponn, wi, sa se yon kay ble. Oubyen si yo di, machin, reponn, wi, sa se yon gwo machin. No, so bigger. They are bigger. Manman sa a ap ajoute sou sa pitit li ap di sou plant yo. Not yet. Se sa k ap laji vokabilè yo. Let's take a walk, a lovely bubbly walk. Chante ka fè kominikasyon ant ou menm ak pitit ou sèvi kòm amizman. Tou sa ou ka di ak pawòl, ou ka fè l tounen yon chante tou. Children love Li di, timoun renmen chante, yo renmen kadans, yo sonje chante a, se sa ki fè yo ka patisipe. One green and speckled frog, sitting on a speckled log, eating the most delicious bugs. Yum, yum. One jumped into the pool. Tibebe renmen tande lè w ap chante. Pitit ou, sa se piblik k ap renmen w pi plis. Jared, look, azul. Si w lonje dwèt ou sou sa w ap montre pandan w ap pale, sa bay pitit ou yon lide de kisa w ap pale. L ap kòmanse marye mo ak objè. Epi, apre yon ti tan, l ap kòmanse lonje dwèt tou. Kidonk, pale, chante, epi lonje dwèt, sa se fason pou w tabli bonjan koneksyon ak pitit ou. Manman an di, toujou pale ak pitit ou. Li ka konprann plis pase sa ou panse l konprann. Pale ak pitit ou se yon fason pou montre l ou renmen l. Kouman w ka ede pitit pa w aprann pi plis sou lang epi sou kominikasyon? Ki moun pami fanmi pa w ak zanmi pa w ki ta dwe gade videyo sa a? Tanpri, ede nou simaye pawòl sa yo.